Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? M swete nou tout anfòm. Non pa m se Enoy Michel. Mwen byen kontan retwouve m pami nou pou m pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. N ap gade imaj sa a, nou deja gon lide, nou konnen mesye sa a ki se Joseph Mécène ki te chwazi pwograme tèt li kòm prezidan pwovizwa opozisyon an. Nou wè André Michel ki tèt kole ansanm avè l, sa vle di se yon bagay ki te pwograme kote André Michel li menm li t ap fòse granmoun nan pou li fè diskou a, pou l pwograme tèt li kòm prezidan pwovizwa. E poutan, m ap mande mwen menm, m ap poze kesyon, èske granmoun sa a, èske jij sa a, èske l pa gen pitit, èske li pa gen fanmi, epi pou yo kite yon sanzave konsa, yon moun ki pa vle peyi a avanse konsa, pou pran yon jij ki vin pase tout karyè l pou li vin fè makak sa pou tèt prezidan, pou li vin fè makak sa devan pitit li, devan madanm li. Gade kijan, talè m pral fè nou gade videyo a pou nou wè kijan André Michel ap met pawòl lan bouch Joseph Mécène pou li fè diskou sa. M wè sa se yon wont pou yon jij ki fè tout karyè sa yo pou l kite se André Michel k ap met pawòl nan bouch li pou l vin fè fo diskou antanke pou l pwograme tèt li kòm prezidan pwovizwa. M kwè tout moun ap pran egzanp sou sa k pase a. E m kwè videyo a sikile, m pral ban nou wè videyo a kounya paske nou konnen sou chanèl sa, nenpòt enfòmasyon k tonbe, n ap jwenn li sou li. Paske nou menm nou pa lan voye moute, nou ba w imaj, nou ba w son, nou ba w videyo jan l ye a. E m p ap kontinye videyo sa a pou m pa remèsye nou dèske nou abòne avèk chanèl la, nou pataje, nou like, waw. Sa fè m plezi anpil, m wè li enpòtan pou m di w mèsi. Ou menm ki pako fè sa, men kijan pou fè l. Ou menm ki pako fè sa, men kijan pou fè l, ou ka moute sou YouTube, w ap make Enoy Michel, w ap wè tout videyo n poste yo, w ap wè yon bagay ki make s'abonner, w ap abòne, e a chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo, YouTube ap voye l ba ou. Mwen byen kontan dèske ou abòne e mwen di w mèsi dèske w fè sa. Nou pral antre nan enfòmasyon yo byen rapid, nou pral ba w wè videyo. De carrière, le juge le plus ancien de la Cour de cassation de la République, suite à la résolution du pouvoir judiciaire formellement, constatant formellement. Suite à la résolution. Suite à la résolution. Tande, nou va reprann totalman. Ann nou rele ansanm. Nou va reprann totalman. Suite à la résolution. Je suis. Nou li tout deja. Pa gen ratman ankò. Je suis. Atann. M ap konte pou ou. Aprè 4. 1, 2. Mete w pi dwat. La. Eksantrik. Efektivman. 1, 2, 3, 4. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir mon pays, pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Faite à Port-au-Prince ce 7 février 2021 à 9h45 du soir. Maître Joseph Messène Jean-Louis, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti. Yon sèl ratman. Talè, n ap fè yon dezyèm plan. Kounye a la fò w gade kamera a plis. Li parèt ap plis ap li. Si w fatige, n ap fè w fè yon ti chita wi. Eben wi. Ou vle fè yon ti chita? Eben wi. Fè l fè yon ti chita. Ok, fè yon chita. Ba l chèz la, fè yon ti chita. Èske nou wè, èske nou wè yon desepsyon? Èske wè nou wè yon desepsyon Joseph bay bay tout jij ki lan ki lan kou de de kasasyon yo? Èske nou wè kote André Michel li menm k ap met pawòl lan bouch jij la ki se Joseph Mecène pou li prete, pou li, pou li parèt tèt li, pou li, pou li ba l yon diskou, pou l pwograme tèt li kòm prezidan pwovizwa. Mesye, li lè li tan pou nou, pou nou konsyans nou pèdi batay la. Pou nou konsyans pou nou pèdi batay la, vrèman reyalite pou n antre ladan l lan, se lan dyalòg pou nou antre, pou nou konsyan nou pèdi, pou n antre lan yon dyalòg jeneral, epi pou pèp la ka wè nou vle yon bagay pou li demen. Men jan m wè nou kanpe la mesye, se pa, se pa peyi n ap fè. Sa se kraze n ap kraze peyi. Ou konprann? Se se kraze n ap kraze peyi. Antouleka mesye, li lè li tan pou nou pran konsyans, pou nou wè nou pèdi batay yo, nou pèdi batay la pou nou antre lan konsyans si nou renmen pèp vre, pou nou antre lan dyalòg epi pou nou menm pou pèp la ka rale on souf. Paske e menm ke nou wè n ap ba pèp la 1000 goud epi nou tou rele l militan, M kwè li enpòtan pou nou pou nou sipòte yo tou paske mizè pa dous paske jan nap mennen peyi a la mesye opozisyon yo fon reflechi on lòt fason kreye on lòt estrateji pou nou wè eske si nou ka retire peyi a lan eta l ye la paske m kwè prezidan pwoviswa pwovizwa sa nou mete a li pap rann peyi a okenn kote paske se yon sèl prezidan tout moun konnen li rele prezidan Jovenel Moïse m kwè nou fè twòp makak mesye nan peyi sa li lè li tan pou nou pran konsyans pou nou ka kite peyi a mache pou lòt nasyon tou ka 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 wè on peyi ap mache tankou Ayiti pou nou ka bagay. E, non pa m se Enwa Michel, se la m kanpe. Pou, non pa m se Enwa Michel, mwen di tout moun mèsi dèske nou t ap tande mwen. E, pa bay tout moun, nou konnen m renmen nou. E, pa bay pou yon lòt videyo.